La paix du Christ ansanm avèk nou pèp Siyon. Mwen salye nou tout dans le très grand nom précieux de Yehoshua HaMashiach de Nazareth. Ankò yn fwa, grand pwofetès ansanm avèk nou. Non mwen se Chantalicia avèk YouTube channel Haïti, ti pam nan, Ezayi 62. Ebyen, mwen t ap priye yè swa, ki te, m kapab di, jodi an konbyen? Jodi an 20 oktòb. Ebyen, mwen t ap priye 19 oktòb yè swa, lè ke Sentespri yo va kòmanse pale avèk mwen e li di mwen pou m fè videyo an jodi an pou m lage l. Donk, se mesaj sa mwen pote pou nou jodi an. Mwen salye tout nouvo abòne yo. Mwen swete nou la byenveni. E tout moun, mwen di mèsi ak tout moun ki abòne, ki pataje mesaj yo ak zanmi yo, ak fanmi yo, sou chanèl yo, sou WhatsApp, sou Facebook, kèlkeswa jan, oubyen pa pawòl. Mwen di nou mèsi. Mwen di tout moun ki fè kòmantè anba videyo yo, ki like, ok, mwen di nou mèsi, se konsa chanèl la ap grandi e ke lòt moun, kèlkeswa tout lòt Ayisyen kote yo ye, y ap vin konnen verite an, ok. Mwen ta renmen pòte atansyon nou tou ke se pa sèl pwofesi pou n ap koute, se pou nou koute mesaj Gran Prèt Josué ke nou lage chak jou sou chanèl lan, se pou kapab edifye nou. Se konsa nou pral konnen kijan pou nou sanktifye tèt nou, kijan pou nou pirifye, kijan n ap kapab sipòte kou k pral rive yo. Ok? Donk, san sanktifikasyon, l ap difisil pou nou. Nou gen dwa pa siviv, ok? Donk, e nou pa sèlman di w ke Yehova pral jije nou, men nou di w kòman pou fè pou siviv jijman. Donk, si w gade videyo Gran Prèt Josué te fè 17 oktòb lan, tit lan se 4 konsèy pratik pou antre nan vrè repo. 4 konsèy pratik, 4 konsèy pratik pou antre nan vrè repo. Nan mesaj sa, li pale kisa pou nou fè. Ok? E kisa ki enpòtan, 4 pwen sa yo, premyèman, li pa nan menm òd lan, li pa nan menm lòd ke m di l lan, se saba, vrè sen saba ebdomadè lan. E sa gen pou wè avèk vrè kalandriye a. Si w pa nan vrè kalandriye a, ebyen ou nan fo saba, ou nan fo repo. Dezyèmman, 3 jou sanktifikasyon. Ok, 3, so, sa vle di, swa jou anvan sen saba, jou sen saba, epi le landemen di sen saba. Epi li pale kisa pou nou fè pou nou sanktifye tèt nou. Answit, twazyèmman, se kominyon, sen kominyon. 2 fwa pa jou, maten avèk aswè, nan maten ant 6 è a 8 è, nan aswè ant 6 è a 8 è, jan yo te konn fè l nan tanp lan lè yo te konn touye zannimo yo. Men Yehoshua se li menm ki mouton sen an, ki san peche, san tach lan, se li menm kounye a se kò li ke nou manje, san li nou bwè avèk dlo l ke nou bwè. So nou manje kò l, nou bwè san l, epi nou bwè dlo l, se sa k pou kenbe nou, ki pou fè nou vin sanktifye, k ap ede nou, k ap ban nou gras. Epi katriyèmman, dènye a, se yon zèv charite pou fè chak semèn. Tankou, mwen menm, m peye ladim, m peye ladim avèk, paske mwen wè ki travay ke lajan fè. Yo nouri malere yo, moun ki pa gen, ki san sekou yo, yo ede moun pou fè metye, y al soutni prizonye, y al ede prizonye. Se sa Yehoshua te di nou. Nan dènye jijman, li pa pral di w si w te preche byen, si w te evanjelize byen, si w te geri byen, si w te, non, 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 li pral di èske w te abiye moun ki te nan prizon, ki pa t gen rad pou te mete yo, èske moun ki te grangou, èske w te ba yo manje, moun ki te malad, èske w t al wè yo, se sa gran prèt Jozye ap fè Tigwav. Donk se sa k fè mwen sipòte mwen anba enstriksyon li, donk Yewova revele l lè sèt Sentespri ki devan twòn li, vrè bagay dènye tan, vrè mesaj dènye tan, se li menm Yewova konfye l, mesaj de verite a. Donk, se sa. Fòk nou koute mesaj li yo chak jou. Se konsa chak jou n ap vin konprann bagay yo pi byen. Donk, koute mesaj, konnen pwofesi se byen, men fòk konnen kòman pou al. Kòman pou al fè. pase, kòman ou pral fè sikonbe tout bagay sa, kòman ou pral fè, kòman ou pral fè, ou konprann? Donk si se pa sa, sa trè enpòtan, ok? Donk se sa. Donk, e m ap raple nou ankò, mesaj yo, se pa mwen menm, mesaj yo di, pawòl yo di, mesaj yo lou, e yo danjere. Men yo va di se bouch twonpèt li ye, fò m bay mesaj la e fò m pa chanje on mo, fò m pa radousi pyès mo. So, li itilize mo nan langaj nou, li itilize mo nan kilti nou, li itilize jan nou pale lè nou fache paske Yewova an kolè. Se pou l ka fè, li vle eksprime jan l santi l pou nou konprann. Ebyen se sa k fè li ban m mo yo di e jan l ban mwen yo se konsa m di nou, se pa mwen menm, se pa mwen menm m vle pou nou konn sa. Ok? Donk m ap kòmanse a mesaj yo. Ok? Ok. Ankò, non mwen se Chantalicia, mwen avèk YouTube channel Haiti, ti pa m nan, Ezayi 62. Silvouplè, si w ap koute mesaj yo, abòne pou ka toujou jwenn mesaj de gran prèt Josué avèk de gran pwofetès la, ok? Ok, mèsi. Ok, m ap kòmanse a mesaj yo. Donk, mwen tande, Biden tonbe, sou prezidan Etazini an, Biden tonbe. Ant ti parantèz, lè l tonbe, sa vle di ke li tonbe demen, li tonbe. Li just li pral tonbe. But yo va konn ki dat, ok? Apre sa, mwen tande, drastic measure is coming for the oncoming king. Yehovah El Shaddai ki di sa. Sela vle di, yon radikal mezi, yon mezi radikal ap vini pou wa k ap vini an. Epi li di se Yehovah El Shaddai ki di sa. Ou tande, yon fèm mezi, yon ekstrèm mezi, yon radikal mezi ap vini pou wa k ap vini an, se Yehovah El Shaddai ki di sa. Apre sa, mwen tande ankò, drastic, drastic, drastic measure. Sa vle di, ekstrèm, ekstrèm, ekstrèm mezi. Ok? Apre sa, mwen tande, pòt la, pòt syèl la ouvri pou dlo kòmanse vide sou tè a, sou tè Ayiti, pou li fè netwayaj pwisan ki endispansab pou nasyon an. Tande? Li di pòt la, pòt syèl lan ouvri pou dlo kòmanse vide sou tè Ayiti pou li fè netwayaj pwisan ki endispansab pou nasyon an. So, ok, pòt lan louvri. Ok? Apre sa, li di, Espri Yewova di, se pou li ka netwaye tout vidanj ki gen nan peyi a. Lè l di vidanj la, sa vle di san. San yo, san k ap koule nan peyi a. Se pou li ka netwaye tout vidanj ki gen nan peyi a. Poutèt inyomini, peche abominab yo, peche vodou yo, peche malonèt yo. Inyomini, wont, you know, bagay ki pa bon, ki pa fè Yewova plezi. Epi li di, Sentespri Yewova kontinye di, yo koupab, yo tout koupab. Kilpabilite a twòp pou yo. Dlo vidanj lan, sa vle di san, twòp san koule nan peyi a. Espri Yewova kontinye pale, li di, Joe Biden, demen yo vin arete li pou bagay sèks a timoun yo. Wi, Yewova pral avili li, l ap tounen yon wont pou lanasyon. So, nou konnen Joe Biden se prezidan Etazini e li se yon pedofil. Li renmen fè sèks avèk timoun. Men difèt ke li nan elit, pa gen moun ki, moun konn bagay la, but bagay la pa janm ale nan medya, ou konprann, yo pwoteje l. Ebyen, Yewova di, li pral avili l, l ap mete bagay lan deyò. Li pral, tout moun pral konnen, lemond pral konnen. Li di, Joe Biden, demen yo vin arete li pou bagay sèks a timoun yo. Wi, Yewova pral avili li, l ap tounen yon wont pou lanasyon. Ok? Apre sa, Espri Yewova kontinye pale, li di, M frape, wi, tout legliz katolik toupatou nan peyi a. Mwen p ap kite yonn kanpe. Yo temerè twòp. Yo mechan twòp. Yo ki koz tout vodou sa nan peyi a avèk bagay zidòl lavyèj, zidòl sen yo sa, se yon branch vodou a li ye. Li trè sofistike. Zidòl nan bèl, zidòl yo nan bèl e gwo legliz. Donk nou pa wè sa. M a mete yo, m a mete yo. a zewo, tout ap antre anba tè ak zidòl sa yo, ak zidòl sa yo a. Ou tande? Li di zidòl yo nan bèl e gwo legliz. Donk nou pa wè sa, nou pa wè sa. M a mete yo nu, m a mete yo nu a zewo, m a mete yo nu a zewo, tout ap antre anba tè ak zidòl sa yo a. Espri de Yewova kontinye pale, li di, Se pouriti santi le papye, wi, mwen menm Yewova, le gran El Shaddai, le gran Elohim, mwen di sa. Se franmason pi fò ye. Sa ki la konnya, sa ki la konnya menm, se yon franmason 33èm degre li ye. Nou konnen l ap pale de Pap Franswa, ok. Se yon legliz satanik li ye. Men li parèt an fòm limyè, epi tout moun twonpe, yo pa ka disène vye zespri ki domine legliz satanik sa a. L ap pale de legliz womèn katolik. Wi, se ansyen koutim Babilonyen yo, payen yo, se sa ki fè yo renmen idolatri konsa. Yo chanje sa mwen di nan 10 kòmannman yo pou yo ka fè afè yo. Yo te elimine tout fèt mwen yo ki te nan Bib la pou yo te ka vini ak pa yo. Yo te usurpe legliz Yehoshua te kite a e yo fè l tounen yon bwat poubèl. Kote lwa m yo? Sa yo fè avèk yo? Kote fèt mwen yo? Yo pase yo anba pye yo. Kote Levitik 23 a? Ou wè legliz katolik janm pale de Levitik 23? Kote Pasovè mwen an avèk mouton lan jan m te fè Moyiz fè l? L ap pale de Pasovè an, repa ke l te fè yo fè avèk mouton lè l t ap delivre nou soti nan lesklavaj Ejip. Yeah, li di, kote Pasovè mwen an avèk mouton lan, jan m te fè Moyiz fè l? Ou pa wè kisa yo fè? Yo ranplase l avèk kominyon Yewoshoua. Epi Yewova, Lespri, Sentespri Yewova kontinye pale, li di, Kominyon Yewoshoua se kominyon Yewoshoua ke nou sipoze praktike jan li di nou fè jiskaske li retounen. Li di, Sentespri li di, Pasovè se Pasovè. Pasovè se te pou komemore kontinyèlman delivrans nou anba esklavaj Ejipsyen yo. Pasovè yo rele l Pak. E nan Bib lan, Pòl te kontinye avèk fèt Pak yo te konn fè yo. Menm Yehoshua te kontinye, yo konprann? Donk Yehoshua vin lenm nan, vin lenm ki san tach lan. Ok, apre sa, Sentespri yo va kontinye pale, li di, E, mwen pral delivre pèp Siyon an ankò anba esklavaj domina, non, eskize m, mwen depase yon liy. Li di, men, Pasovè se delivrans Jwif. Men, Pasovè se delivrans Jwif. E, mwen pral delivre pèp Siyon ankò anba esklavaj dominasyon siwo-libanè yo, Arab yo, sektè prive vòlè k ap toupizi pitit sòyèt mwen yo, pitit sòyèt mwen yo. Premyèman, yo fin vann e yo fin achte. Dezyèmman, yo koupab, donk y ap peye pou tout krim yo pwodui ann Ayiti. Sa se Sentespri Yewova ki kontinye ap pale. Y ap peye pou tout konfyolo, vòl òganize, koripsyon ke yo mennen nan peyi a. Se yo menm k ap kontwole tout pò ann Ayiti yo, pò ki bò lanmè yo, kote tout bagay ap antre. Se yo menm, an palan de Libanè yo, Siwo-Libanè yo, se yo, Arab yo, tou sa, sektè prive an. Se yo menm k ap kontwole tout pò ann Ayiti yo. Yo se yon ras moun ki kowonpi. Rèn yo fini ann Ayiti. Sentespri yo va kontinye ap pale. Ou wè tout zam k ap antre nan peyi a? Yo ladan l tou wi. Kisa w konprann? Yo voye wòch epi yo kache men yo. Se ipokrit, vòlè, reselè, atoufè, kouto debò, nasyon moun sa yo ye. Libanè yo, se chaj pa m yo ye. Se mwen menm ki pral di l avèk yo. Sa vle di, se mwen menm ki pral annafè avèk yo. Se Espri Yewova k ap pale. Mwen pwal kontre kòn mwen avèk yo. M ap wè kiyès ki pi gwo towo a. Yo genlè pa konnen ke gen towo pase towo. Wi, mwen tande y ap fè lapli e lebotan Gonayiv wi. Mesye o! Ebyen, piyay la fini. Yo ponsonde tou wi. Se yo menm ki kontwole tout mache yo wi. Y ap toupizi malere yo, y ap toupizi malere yo wi, avèk lavi di. Mesye o! Se konnen yo pa konnen kisa mwen pare pou yo. Paske se fè lajan nan peyi a, epi voye kòb la al nan bank swis e nan peyi pa yo. Yo fin rich sou tèt pitit sòyèt mwen yo. Epi, gouvènman ayisyen an pa fè anyen. Se poutèt sa yo te touye Jovenel Moïse, se Sentespri Yewova ki kontinye ap pale. O wi, y ap peye pou lanmò Jovenel Moïse yo te fabrike e yo te taye. Yo itilize laprès kowonpi yo, non, an nou kòmanse ankò. Yo itilize laprès kowonpi yo pou yo te ka voye pwopagand yo monte chak jou. Yo te fè pèp la vin rayi Jovenel Moïse, e poutan Jovenel Moïse te pou pèp la. Ou wè kisa yo te fè? Laprès Ayiti kowonpi ak pwopagand Lèzetazini, ki se Libanè an kamouflaj. Se Sentespri Yewova ki kontinye ap pale. O wi, Libanè yo, Arab, fo Jwif yo, yo pran kontwòl peyi a ekonomikman. Yo toupatou ap simaye lamizè. Ebyen rèyn yo fini an Ayiti. Menm kadav kò yo fanmi yo p ap jwenn, sa se Espri Yewova k ap pale. Yo panse yo siperyè ke Ayisyen. Moun vidanj sa yo, moun men yo plen san sa yo, moun kowonpi, pouriti santi sa yo. Mwen wont pou yo. Sa m Yewova se yon komedyen l ye wi. Yewova di sa m wè pou yo, zòt pa wè li. Sa m wè pou yo, kochon Lagonav pa wè li. Men se yon fason de pale, m pa konn tande, m pa konn tande pwovèb sa non. But, se sa Yewova itilize. Li di, sa m wè pou yo, kochon Lagonav pa wè li. Se sa m tande. Donk, se sa m ekri. Apre sa, Sentespri Yewova kontinye ap pale. Li di, Biden, prezidan Etazini an, Biden enpòte lamizè ann Ayiti. Li mete ansanm ak vòlè atoufè kriminèl libanè, arab ak Repiblik Dominikèn pou li detwi pèp mwen an. Ou wè Biden, jou li konte tande. Mwen pral ekspoze l an grand manchèt. Sa se Sentespri Yewova k ap pale toujou. Apre sa, Sentespri Yewova kontinye pale, li di, Ariel Henry menm, sa se yon tòtòy li ye nan men Etazini. Li pa gason, se yon restan gason li ye. Li pa gen kolòn vètebral, se yon mòlòlò li ye. Sa se Sentespri Yewova ki kontinye ap pale. Li di, Ariel Henry, li vann peyi a ak Biden pou 2 pyès monè ak zam. Se sousou Biden li ye. Li pa merite pou li pòte non Ayisyen. Li pa merite pou mwen rele l Ariel Henry. Li se yon Carl Henry. Ki vle di Kaka Henry. Se pa mwen menm k ap pale, se Espri Yewova. Sa mwen, epi Lespri Yewova kontinye, li di, Sa, mwen retire sa nan liv de vi mwen, poutèt sa li te koz ki rive Jovenel lan. Wi, li te konnen tout sa yo yo ta pral fè pitit vanyan m, pitit vanyan m nan, sòlda vanyan m nan. Se Espri de Yewova k ap pale toujou. Li di, wi, li di, wi, Ariel Henry te konnen tout sa yo ta pral fè pitit vanyan m nan, sòlda vanyan m nan. Ok, m ap tounen paj la, eskize m. Sentespri Yewova kontinye pale, li di, Li set Jovenel up. Sa vle di, li fè yon konplo sou Jovenel. Li te set on pèlen. Li te mete on pèlen pou Jovenel. Li te fè yon anbiskad pou Jovenel. Se sa lè di li set Jovenel up. Sa vle di li te kreye yon anbiskad pou Jovenel. Epi Sentespri Yehova kontinye pale, li di, wi, Kaka Henry te frame Jovenel Moïse pou atak ki te fèt nan sware a. Sa vle di, lè di li te frame ni an, sa vle di li te sèkle l. Li te anbiskade l. Ou konprann? Li te sèkle l. Li te sèkle Jovenel Moïse pou atak ki te fèt nan sware a. Nan sware a. Epi Sentespri Yehova kontinye pale, li di, Ou wè Kaka Henry? Gade dwèt li byen. Li gen de ki pa dwat. Ou konn sa k fè sa? Paske li te temwen lè yo t ap touye Jovenel anba kou. Wi, Kaka Henry mechan. Li se yon koupab a de volè nan lanmò Jovenel Moïse. Li se yon atoufè. Li fè sa tou pou li te ka pran pouvwa, paske Biden te deja di l si li pèmèt yo touye Jovenel, l ap mete l sou pouvwa. Wi, Biden te voye reprezantan li pale ak Kaka Henry pou konbinezon an te ka fèt. Mezanmi, si jan m tande Yehova di l lan, se konsa, e l di pou m chanje l. Ok? Se pa mwen menm, se Sentespri Yehova k ap kontinye pale. Epi li di, Of course, ki vle di byen sur, Libanè yo ak Arab yo, ak sektè prive salte, pouriti santi a, te ladann tou. Men, di pitit sòyèt yo pou mwen, ke Papa cheri yo a, le grand El Shaddai, le grand Elohim, wè tout bagay, tout tray ke ap fè yo pase, e mwen pral vanje pou yo an grand lajè e an grand manchèt. Donk, se fen mesaj lan. Epi, m ap just ajoute, sa se referans biblik, mwen ajoute, but sa se fen mesaj lan. Referans biblik ke m ap ajoute, paske moun, nou toujou ap di, poukisa Yehova se, li pral pini yo, e lòt moun yo, li pa pral pini yo, nou tande, li pral pini tout lòt moun. Ok? Yehova pral pini tout lòt moun. E nan, e sa k fè, sa ki pi enpòtan, se pa koute mesaj yo, non. Nou konn pwofesi yo. Sa ki pi enpòtan, se netwaye anndan w. Pou kapab, kòman di sa, e pa sikonbe, non, ki mo m ap chèche? Pou nou pa tonbe nan sa k pral rive yo la. Pou Yehova kapab fè nou gras nan sa k pral rive yo a. Se lave, netwaye anndan nou. E gran prèt Jozye, ke Yehova revele lè sèt Sentespri ki devan twòn li, li ba nou tout pratik yo pou nou fè, kòm mwen te di avan nan videyo a. Ok? Vrè, eskize m, vrè sen saba ebdomadè lan, sa vle di ki relate avèk vrè kalandriye an. Dezyèm nan, 3 jou sanktifikasyon pou nou fè a. Jou avan sen saba, jou sen saba e jou le landemen di sen saba, nou pa sipoze nan sèks, se pou n ap, se tankou se yon sòt de jèn pou n ap jene, kòmanse antre nan, kounye a la, pou m ka esplike nou pi byen. So, jou saba se setyèm jou de la semèn kreyasyon an. So, nan sizyèm jou ankò, pou nou ka konprann, lè m di setyèm jou, so se madi, so antre nan lendi swa, ki se, sen saba kòmanse nan lendi swa, so depi nan dimanch swa, ki se sizyèm jou an, ki se jou avan sen saba, nou sipoze ap jene, nou pa nan sèks, se pou n ap priye, pou n ap pirifye kò nou. No sex, se konsa se bagay Yehova, se pou n ap li, bay biblik pou n ap pirifye tèt nou. Epi, nou jene, nou vin manje nan apre 3 zè, 3 zè yo. Apre sa, so kounye a sen saba pral kòmanse nan lendi swa. Epi nan lendi swa ankò, ou gen pou fè rityèl lavman dè pye, swa si w rete avèk moun, swa avèk moun, ou lave pye moun, moun lave pye pa w. Epi gen rityèl kòm pou prepare dlo an. Gran prèt Jozye esplike tou sa. Sou dlo an, epi pandan se tan w ap priye, ou mete, ou pran bokit pwòp, ou vide dlo, ou vide, sa se dlo pou lave pye an, pou lave pye moun nan, pou moun nan lave pye w tou, ou vide dlo, ou vide, kòman di sa, diven, diven ki 100% diven. Men li menm, se pa diven nou bwè lè n ap fè kominyon. Lè n ap pran kominyon, se ji rezen san alkowòl pou nou pran. So, diven ki gen alkowòl la, nou vide yon ti gout nan dlo a. Nou pral lave pye an. Lè fini, nou vide, kòman di sa, vinèg ki fèt avèk rezen, vinèg wouj lan, nou vide yon ti gout. Epi si w genyen isòp, yo vann yo nan kapsil, ou gen dwa ou pran yon ti kapsil ou vide ladan l, epi pandan se tan w ap priye, w ap di, m ap prepare dlo, se dlo sa pou netwaye m, pou bagay, tout bagay. Epi apre sa, ou vide sèl beni, ou vide yon sèl beni ladan li. Apre sa, ou vide yon lwil beni ladan li. Epi kounye a la, lè w antre, kounye a, avèk dlo sa, ou lave pye moun nan, epi moun nan lave pye w tou, jan Yeshua te fè an, ok, jou yo te, avan l ta pral mouri an. Epi, kounye a, si w pa gen moun pou fè lavman dè pye an, kounye a ou menm, ou pou pran ben. Mwen menm, menm ke m lave pye mari mwen kòmsa, li lave pye m, mwen menm, mwen benyen avèk dlo an tou. Kounye a, lè w al benyen, ou fè premye ben, ou benyen, ou lave kò a natirèlman avèk savon, ou retire premye kras lan, ou konprann? Epi apre sa, lè w fin rense kò avèk dlo regilye, kounye a la avèk dlo ke w te prepare an, epi kounye a w ap vide l sou, epi w ap priye pou l lave w, pou w santi w lave fot ou, lave konsyans ou, lave tèt ou, kè w, ou konprann? Nanm ou, espri w, kò w, tou sa, ou konprann? Se konsa, epi se konsa, ou ouvè saba, epi lè w ouvè saba, se ou chante, ou chante, bay Bondye glwa, epi ou li Egzòd 20, ou kòmanse avèk Sòm yo, tout sa, ok? Donk, li bay tout prensip sa yo, so, m pa vle pou videyo an long, ok? Donk, se sa. Epi, of course, kominyon. Ayayay, fò nou pa bliye kominyon, kominyon se kle. So, ou gen an obsèvasyon Sen Saba, ou gen 3 jou sanktifikasyon, epi fò fè sa, tout sa se, m te pale de jou saba, epi kounye a la, le lendemain du sabbat, so nan aswè saba, ou pa nan sèks toujou, w ap jene toujou jiska, so pou nou ka konprann mèkredi ki se premye jou an, premye jou semèn kreyasyon an, ke nou rele mèkredi nan semèn, nan bay Women yo, so jiska lè sa. Epi ou gen moun ki apre akon yo manje bò zòn midi yo, oubyen ou gen dwa manje bò zòn 3 zè, oubyen ou gen dwa fè ou jiska 6 zè, whatever, sa ou santi ou ka fè. Donk se konsa. Ok, 3 jou sanktifikasyon pou nou fè. Answit, kominyon, sa se trè enpòtan, se kle a. So, pandan w ap, lè w ap obsève Sen Saba, ou pran kominyon 3 fwa pa jou, ok? Epi, kounye a la, dènye an se yon zèv charite. Kòm mwen di nou, mwen menm mwen peye ladim, so chak semèn, so, e mwen wè e kisa travay lan fè, kisa kòb lan fè, ke w sipòte moun ki pa genyen yo. Se sa, fò fè zèv charite chak semèn, ok? Donk, se konsa n ap pirifye tèt nou, n ap pirifye kò nou. Kounye a la, se anndan ki enpòtan, deyò, deyò, fè bote, fè deyò a bèl epi anndan sal, sa pa vle di anyen, w ap pase nan evènman ki pral rive yo. Pou w ka echape, se pirifye anndan w, you know, mete fo cheve, maki, sa p ap sove w, ok? Se netwaye anndan w, pirifye anndan w, sanktifye anndan w. E kòman n ap vin konprann bagay sa pi byen? Koute mesaj Gran Prèt Jozye yo chak jou. So, m ta renmen li pou nou nan Jeremi, kote m ye la? Yehova. Ok, nan Jeremi 17, nan Jeremi 17, vèsè 10, Yehova di, Mwen menm, Yehova, mwen konnen tout lide ki nan tèt yo, mwen sonde santiman ki nan kè yo, m ap bay chak moun sa yo merite dapre jan yo mennen bak yo. Donk, se sa k fè sanktifikasyon an, fò nou padone, fò nou mande Yehova pou l padone nou, se sa k fè fò nou jene, fò nou priye. Paske se kè nou l pral gade. Li pa pral gade cheve nou, li pa pral gade bote deyò an, bote eksteryè, se bote enteryè an li pral gade, ok? Epi dezyèm bagay m ta renmen share avèk nou, se 1 Samyèl 16, vèsè, m kwè vèsè, vèsè 7, kote lè ke Yehova voye pwofèt Eli pou l t al chwazi wa. Epi lè l t al kay papa David, David te gen, papa David te gen sèt pitit osò kòmsa. Epi David li menm, yo te sort of rejte li, kite l nan chan. Se lòt mesye yo te fè abiye, vin wè pou pwofèt la te ka chwazi nan yo. Ebyen, Yehova te di nan vèsè 7 lan, men Yehova la di l, pa, men Yehova di, pa gade sou bèl aparans li, ni sou bèl wotè li, paske mwen mete l sou kote. Sa se te lè gran frè premye pitit an papa Jese, papa David te prezante l a pwofèt lan, paske se li ki ta pral chwazi. Li di, pa gade sou bèl aparans li, ni sou bèl wotè li. Wè, Yehova pa gade deyò, bote eksteryè. Paske mwen mete l sou kote, mwen pa jije valè yon moun jan lèzòm fè l la. Lèzòm gade sou sa ki parèt devan je yo, men mwen menm, mwen gade sa ki nan kè moun. Donk, se kè w Yehova pral gade, nanm ou, kè ou, espri ou, se sa k anndan w. Se sa k fè pirifikasyon trè enpòtan, frè e sè. Koute pwofesi yo, sa pa anyen, se sa gran prèt Jozye enstwi nou pou nou fè, se sa ki enpòtan. Ok? Epi nan dènye sa, ti dènye pati ke m ta renmen pataje avèk nou, nan Jeremi 30, Yewova di, li renmen nou, l ap delivre nou, but li pa ka kite nou san l pa pini nou. Ok? Paske li di nan vèsè, ki, oh mon Dieu, gade videyo an. Li di nan vèsè, si m li pou nou, Jeremi 30, 1 a 11, epi vèsè 11 lan, ki se pwen an, m ap kòmanse, li di, men mesaj Yewova te bay pwofèt Jeremi. Se mwen menm, se Yewova, Bondye pèp Izrayèl lan, k ap pale avè w. Ekri nan yon liv tou sa mwen te di w, paske talè konsa, mwen pral fè pèp mwen an, moun Izrayèl yo ansanm ak moun Jida yo kanpe ankò. M ap mennen yo tounen nan peyi mwen te bay zansèt yo. Y ap reprann peyi a pou yo ankò. Men mesaj Yewova voye bay moun Izrayèl yo ansanm ak moun Jida yo. Mwen tande moun ap rele anmwe, tout moun tèt anba, yo pa konn sa pou yo fè. Mande sa ki genyen, al gade non. Èske gason konn pouse pitit? Poukisa mwen wè tout gason men anba ti vant, tankou fanm ki gen tranche? Y ap dekonpoze, figi yo rale. Se pa sa k ap fèt ann Ayiti la a? Ala malè, mezanmi! Se yon gwo jou malè k ap vini, bagay evènman yo. Pa gen jou ki ka parèt devan li, jijman an. Se va yon tan lafliksyon pou fanmi Jakòb lan, pou nou menm, ki se vrè desandan pitit Jakòb lan, se yon tan afliksyon l pral ye pou nou. Men, Yewova bay gran prèt Jozye enstriksyon kòman pou nou echape l, se pou nou suiv, se pou nou fè l. Oke? Epi li di, men y ap chape anba l si nou fè sa Yewova bay gran prèt Jozye ba nou pou nou fè a. Yewova ki gen tout pouvwa di ankò, lè jou sa a va vini, m a kraze jouk bèf ki dèyè kou yo a. M ak Siwo-Libanè yo, tout moun ki mete jenou yo sou kou nou pou yo touye nou, Etazini, Lafrans, Kanada, Dominikèn Repiblik, tout etranje yo, tout fo, ou konn kisa m ap pale yo, yo mete jenou yo sou kou nou. Yewova di, oke, m a kase chenn ki nan ren yo a. Yo p ap janm esklavaj moun lòt nasyon ankò. Se mwen menm, Yewova, Bondye yo a, y a sèvi, ansanm ak yon pitit David m a mete wa sou yo. Nou pale nou de Zewoubabèl. Menm jan, nan dezè a, nan ansyen tan an, te genyen Moyiz ki te reprezante prens òm politik lan, te gen gran prèt la Aawon, ki se gran prèt Jozye, kounye a la, epi te gen gran pwofetès la Miryam, ki se mwen menm, Chantalicia. Yewova deja di nou kiyès li chwazi kòm moun li pral mete kòm prezidan ki pral wa Ayiti an, kòm prens lan, wa, whatever. Donk, men, nan tan konvenab lè l di nou pou nou lage l, n ap lage l. Ok? Epi li di, nou pa bezwen pè, nou menm pitit Jakòb, sèvitè mwen an, nou pa bezwen tranble. Nou menm moun pèp Izrayèl, m ap vin delivre nou nan peyi lwen sa yo, Ayisyen toupatou dan lemond, ya. M ap vin sove pitit nou yo nan peyi kote yo te depòte nou an, n ap tounen lakay nou pou nou viv ak kè poze, wi, n ap gen pou nou retounen ann Ayiti, egzodis lan pral, egzòd lan pral kòmanse, oke? San pèsonn pa chache nou kont ankò, oke? Epi men vèsè 11 lan. Li di, m ap vin jwenn nou, m ap sove nou, se Senyè a menm ki di sa. M ap disparèt tout nasyon kote mwen te gaye nou yo. Nou menm, mwen p ap detwi nou, men, pou pini, se pou m pini nou jan sa dwe fèt. Mwen p ap kite nou san pinisyon. Sa se kreyòl lan ki di sa. Alò, franse a di w, vèsè 11 lan, wi, Car je suis avec toi, dit Jéhovah, pour te délivrer, j'anéantirai toutes les nations parmi lesquelles je t'ai dispersé, mais toi, je ne t'anéantirai pas, je te châtierai avec équité, avec justice, je ne puis pas te laisser impuni. Se sa k fè, se nou menm k ap pran pinisyon avan, fò l netwaye kay li avan. Oke, frè ak sè, frè ak sè m yo? Ebyen, mwen kontan, men mesaj lan, ankò, se pa t mwen menm ki te pale, se vwa Yewova ki te pale nan mesaj yo, oke? Mwen di tout abòne yo mèsi, tout nouvèl abòne yo, mwen swete nou byenveni, byenveni, e kontinye pwopaje mesaj lan, pwopaje chanèl lan, fè l grandi pou tout Ayisyen ki nan tout kat kwen lemonn ka tande verite a. Oke? Donk, Answit, sa ki pi enpòtan se pa pwofesi yo, se enstriksyon pou nou sanktifye kò nou, nanm nou, espri nou, kò nou, pou nou kapab echape evenman ki pral jijman, chatiman Yewova pral mete yo, pral jije nou an. Oke? Sa trè enpòtan, se sa ki pi enpòtan. Sonje al gade lè 4 konsèy pratik pou nou antre nan vrè repo a. Ni n ap wè nan videyo lis yo, oke? Ankò, mwen salye nou dans le très grand nom précieux de Yehoshua Mashiach de Nazareth, oke? Rete beni pèp Siyon, oke? Rete dans la paix du Christ, e mwen priye konsa osi dans l'unité du Saint-Esprit du Père et du Fils, oke? Ebyen, se te ankò Chantalicia Grand Prophétesse avèk YouTube channel Ayiti Ti Pam nan Ezayi 62. A la pwochèn si Yewova vle. Ok, babay, a la pwochèn.